Mesdames et messieurs, bonsoir, bonsoir, je vous salue tous dans le nom précieux de Jésus-Christ, au micro, Pasteur Francilien. Nous sommes contents d'être avec vous ce soir, au micro de la radio Télé Dayou FM. Et nous nous sommes montés pour émission titrée. Konpa évangélique san pran souf. An nou priye Bondye. Senyè, mèsi paske nou beni, nou egzalte, ou digne de gloire. Mèsi Senyè paske ou fè tout bagay pou nou e ou kontinye fè gras a moun ou vle e ou sèvi moun ou vle, ou leve moun ou vle an diyite. Voilà pourquoi, Seigneur, nous te demandons, oh Dieu, de regarder tous ceux qui sont en train de nous écouter partout et ailleurs. Nous te demandons, Père, de nous donner la vie et de nous préserver d'une façon spéciale. Il y a parmi, oh Dieu, ceux qui nous écoutent et qui sont sous les lits des hôpitaux, il y a d'autres qui sont incarcérés, Seigneur, dans les casernes. Nous te demandons, oh Dieu, de les bénir d'une façon spéciale et de les délivrer, Seigneur. Oh Dieu, tous ceux qui n'ont personne et tous ceux qui ont besoin de quelqu'un, Seigneur, pour sauvegarder leur vie. Père, nous te prions au nom de Jésus, à qui seule soit la gloire au siècle des siècles. Amen. Bonsoir, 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 Doro Chef. Et ce soir, j'aimerais parler de notre maestro Jameson Innocent, que moi j'ai connu il y a belle lurette, qui fait des taches d'huile dans le milieu évangélique. Malgré tout, les difficultés et les palabres. Je fais l'historicité de Maestro Jameson Innocent et normalement, et Jameson Innocent, lui, il était le maestro de la chorale gospel Oshama et de l'église Pasteur Ramil Sinclair, Delmas A1 et l'église Fraternité. À cette époque, il y avait Judith, il y avait Clairette, il y avait la famille Victorieux, il y avait deux demoiselles qui viennent de Gros-Morne, que je connaissais dans cette chorale. Il y a Nadège, et ceci, il y a Jameson Robin, et tous ceux, ils font partie de la chorale Oshama. Et moi, j'étais au bord de la chorale Oshama quand l'initiation a fait. Et je dis déplacé pour aller vivre en plaine. Voilà pourquoi je ne pourrais pas assister les répétitions de la chorale Oshama. Vous qui étiez dans l'église Fraternité Delmas A1, connaissez-vous, il y avait une église et normalement à 115 dont je faisais partie. Il y avait Pasteur Fito Victorieux, Jack Lacroix, il y avait Saintus, etc. Ils étaient tous dans l'église Fraternité de Pasteur Ramil Sinclair. Et non seulement ça, et je m'excuse, et je peux vous dire que Maestro Jameson était un jeune maestro à cette époque, et non seulement un jeune maestro à cette époque, et ceci, Maestro Jameson avait la capacité non seulement d'écrire, de jouer, d'arranger, etc. Mais qu'est-ce que notre milieu, quand je dis milieu, je parle du milieu évangélique, a normalement offert aux psalmistes ou aux artistes, je ne sais pas comment vous voulez utiliser ce terme, mais sauf que moi je peux dire, étant maestro, j'ai travaillé il y a de cela, je peux dire, il y a de cela 43 ans dans ce système. Je n'ai jamais rencontré un pasteur qui m'a dit, bon, maestro, vous avez beau travailler, et si vous avez beau travailler, cela veut dire que vous avez mérité quelque chose. Jamais. Le milieu évangélique seulement et donne des gens pour critiquer, non pas pour aider. Voilà pourquoi le maestro Jameson, disons innocent, après ces taches d'huile dans ces morceaux de musique, et maestro Jameson, lui, a décidé de laisser le vrai chemin. Mais est-ce que vous avez posé cette question ou est-ce que vous avez réfléchi avant de parler ou avant de critiquer? Laissez-moi vous dire, notre milieu évangélique ne donne pas des encadrements à ceux qui travaillent. Majorité de nos musiciens, les jeunes qui jouent, qui chantent dans les chœurs d'adoration, qui chantent dans les chorales et qui dirigent, qui sont des leads principales, peut-être des groupes évangéliques, ils ne sont pas supportés parfois par leur pasteur même. Allez voir pour notre secteur. Moi, j'étais coincé, je me souviens, il y avait 3 jours, hein, 3 jours, lors le premier dimanche, le 1er janvier, je m'excuse, était passé et sans inaperçu un dimanche, et nous jouerons et 3 jours de remerciement à Dieu à l'église Fraternité des Ségus. Moi, étant le batteur, j'étais jeune, je n'avais personne dans ma maison, et ceci, à cette époque, il y avait de l'embargo, il n'y avait pas de l'essence, et pour peut-être pour se déplacer, personne ne peut pas se déplacer parce que les taux des taxis ou des locomotions étaient vraiment élevés. Mais laissez-moi vous dire, je n'avais pas vraiment des choses dans ma maison parce que la situation était tellement chaotique que je ne savais quoi faire. Sincèrement, dans cette histoire, que je ne vais pas oublier de ne pas cracher mes mots de félicitations à pasteur Wilbert Fabre, lui qui se trouve aujourd'hui aux États-Unis. Il vit là-bas avec pasteur Joe. Il était mon ami, nous étions dans une même chambre. Et j'ai commencé à jouer la batterie et de 8 heures du soir, vendredi 30, samedi 31, dimanche 1er janvier. Et je me suis arrivé dans samedi environ de 1 heure du matin et je me sentais mal. Coincé avec une douleur extra et je n'ai personne pour expliquer parce que tous étaient dans l'adoration. Et qui jouait la batterie, c'est moi. Je ne peux pas m'en aller parce qu'il n'y avait pas d'autre personne pour jouer, hein. Parce qu'il y avait Mackenzie. Mackenzie, c'était un, je peux dire, un neveu du pasteur Fito Victor Guilleux. Lui, il n'était pas vraiment, et je peux dire, au point où, pour jouer ces soirées, parce que c'était autrement dit. La douleur me ronge, la douleur me fait, sincèrement, je ne peux pas même enlever les baguettes parce que non seulement j'ai de la faiblesse, j'ai la douleur. Vous comprenez quand je dis j'ai de la faiblesse, cela veut dire quelqu'un qui joue une batterie vendredi soir et passons-nous une journée de jeûne samedi et après la journée de jeûne, nous nous consacrons encore une fois de jouer une deuxième soirée. Cela veut dire que le corps ne représente pas le fer. Coincé au creuset du mur, parce que la batterie était auprès du mur, et je me suis appuyé pour avoir la force parce que je ne me sentais pas vraiment bien. Et cela, je vous ai raconté cette histoire, c'est pour vous faire croire que les pasteurs ne prennent pas leurs responsabilités parce que les pasteurs, le plus souvent, ils sont beaucoup plus vicieux pour réaliser des services, pour réaliser des jeûnes, pour réaliser des études, des prédications. Mais quand il s'agit de l'aumône, il est difficile de le faire. Voilà pourquoi moi, je ne suis pas de ce genre, hein. Et j'avais, sincèrement, mes vêtements étaient tout de blanc. Mes vêtements étaient tout de blanc, comme un pigeon, hein, comme un pigeon. Et ceci, je me sentais tellement mal, je me suis couché à raplancher parce que la douleur me tracasse tellement, tellement me tracassait et je me suis dit, alors, il ressemble que je vais mourir. Mais je n'ai jamais personne qui est venu auprès de moi pour me parler, pour me dire, mais maestro, qu'est-ce que vous avez? Seulement moi, j'ai ma douleur. Et après avoir chanté deux cantiques, et j'ai entendu le pasteur Victor Rieux a dit, mais où est le batteur? Sans doute, il a pu remarquer que je suis couché par terre. Et je me suis couché par terre et il n'a pas envoyé quelqu'un pour me parler, pour me dire, mais qu'est-ce que vous avez exactement? Mais sincèrement, il y a des difficultés que vous avez dans votre vie, vous avez besoin de quelqu'un pour vous aider. Non seulement vous avez besoin de quelqu'un pour vous aider, mais non seulement pour vous aider, mais pour vous parler. Parce qu'il y a parfois, il y a quelqu'un qui dit, ah bon, s'il ne me donne pas du tout, mais il est une mauvaise personne. Mais autrement dit, cette personne-là est parfois est ignorée. Et si vous aussi, vous avez besoin des choses à boire, à manger, mais pour vous habiller aussi. Et je me suis dit, Seigneur, est-ce qu'il est normal pour que je suis passé dans ce service à la mort, ou de la vie à la mort? Ya, je suis allé et je me suis en train de prier et je me suis dit, Seigneur, je n'ai personne, mais j'ai toi seulement. Si je n'ai personne, alors je pense que ma vie ne va pas ôter, hein, la mort ne va pas ôter ma vie ce soir. Seulement, j'aimerais avoir des mots de témoignage. Vous n'étiez pas là, moi, je raconte cette histoire et ça me touche tellement. Et après avoir, je me suis élevé et environ de 3 heures du matin. J'étais bourbier de terre parce que mes vêtements étaient en blanc. Et je me suis levé 1er janvier. Il y avait, vous savez, notre culture, il y avait soupe joumou. Une personne qui avait déjà passé Et 2 jours sans de ne pas dormir et une journée en jouant sans de ne pas manger, sauf on nous a donné du jus. E m pral bwè yon soup joumou, ou wè dega sa ka fè nan mwen. Paske, laisse-moi vous dire, les églises, les responsables des églises ne prennent pas souvent leurs responsabilités. Ils sont toujours prêts pour contempler quelqu'un qui travaille, mais non, contempler seulement. Je vous félicite et que la paix de Dieu vous soit seulement. Mais est-ce que un sac vide pourrait se maintenir? Jamais. Voilà ce qui arrive à Maestro Jameson Innocent. Parce que c'est l'église fraternité, hein. Je parle de la fraternité parce que moi je suis un enfant, hein, un enfant, un jeune pasteur ordonné, un maestro musicien qui était dans l'église Fraternité de Ségur. Je salue Jack Cetus, il est un bonhomme, un bon homme, un bon homme, Jack Cetus. Lors il travaillait dans la couronne, il était l'un des inspecteurs, je pense que là-bas, hein. Et le diacre Redville, que Dieu vous soit béni, hein. Quand je cite ces gens, je cite des gens qui prennent cas ou la responsabilité des jeunes de l'église. Il n'y a pas d'autre. Qu'est-ce que vous m'avez dit et pourquoi de ne pas citer le pasteur? Le pasteur Victorieux, lui, il est ingénieur, il n'a jamais employé des temps ou bien du temps. Si je dis des temps, mais je dis du temps pour parler à nous qui travaillent comme des doulos au sein du ministère. Il y avait notre frère Dadi, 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 Dadi. Lui, un infatigable. Le maestro Jameson, et si je peux parler de lui, c'est parce que je connaissais ce monsieur, ce type. Le maestro Jameson n'a aucun problème. Vous avez donné à lui de l'argent, merci. Vous ne lui pas donné, merci, parce que c'était un homme courtois, un homme de cœur, un homme qui aimait Dieu. Non seulement aimait Dieu, je pense qu'aujourd'hui même, il aime Dieu. Et s'il a changé de camp, c'est parce que nous, les pasteurs, nou pa respekte tach nou, bann blofè. Maestro Jameson sòti plizyè albòm avèk Koral Oshama. E si m t ap konte sou dwèt mwen kantite manm Koral Oshama ki nan peyi etranje, gon sèl moman lè Koral Oshama ap pral chante tout kote, konsè ap fèt, ou konn sa yo te di, Koral Oshama se yon koral dezòd, olye pastè epòk la te ankouraje manm legliz yo al sipòte jèn sa yo. M p ap janm bliye Chœur d'Hommes Shalom tou ki pase nan menm fleo a. Chœur d'Hommes Shalom de Pétion-Ville. Chœur d'Hommes Shalom de Pétion-Ville, mwen menm m te ba yo bakòp e pou yo soti e kèlke mizik nan aranjman vokal, yo pase menm jan. Ou konn poukisa? Pastè ki pa ankadre gwoup, ki pa ankadre maestro, ki pa ankadre mizisyen, epi yo ofri yo lajan. Mwen sonje m te gen òkès Reflet Spirituel. M gen mesye Fito ki mouri, Fito mouri, ki te gen JHF Plaza nan Kwadèboukè, li te ofri nou 60 000 dola pou nou te jwe pou li chak wikenn, e l ap ofri nou kòb sa, men l ap peye nou de tanzantan, depi nou fin jwe, l ap ban nou yon pòsyon. Konn sa sa vle di? Si nou te swaf anlve ale pi lwen, nou t ap kite legliz, nou t ap pral jwe pou 60 000 dola. Nou t ap kite Jezi. Pou lajan. Mais que sert-il à un homme s'il gagne le monde mais qui perd son âme? Que sert-il à un homme s'il gagne le monde mais qui perd son âme, qui perd sa vie spirituelle? Je pense que les biens d'ici-bas sont importants. Je pense que la vie spirituelle est plus importante que tout, hein. Maestro Jameson pran on pétren, le pétrin qui lui retrouvait, il ne peut pas surmonter parce que les situations étaient chaotiques. Maestro Jameson se pa yon moun ki soti nan fanmi ki gen lajan, li soti nan fanmi ki pa vrèman genyen gran, gran, gran kapasite, byen ke yo ka manje, men pa bliye, yon moun k ap chante pou beni moun, yon moun k ap chante, ki yon maestro k ap jwe, Maestro Jameson jwe gita, li jwe pyano, li jwe batri, li jwe bas, sa vle di se yon mizisyen konplè. E l chante, l konpoze, li aranje. Poukisa menm sektè evanjelik la? Poukisa a cette époque, pastè Chavannes, e m site non l, li konnen m ka site non l mwen menm, paske m pa pè sa, yo konnen m pa gen anyen m pè mwen menm. Pastè Chavannes, à cette époque, avait de l'argent, l ap gaspiye lajan nan tout kote bay moun pou al vote l, epi Maestro Gameson konn ap chante, al chante. Je me souviens Julien Janvier ki te pran Maestro Gameson, m pa konn si n al gade, n ap menm al wè sou Facebook la, wè, men Julien Janvier te di pwomèt Gameson l ap sipòte l. Kibò? Yan. Sa vle di ke sektè evanjelik la yo la sèlman pou bay manti, pou di moun konsa n ap sipòte w, e sektè evanjelik la se sèlman yo prè pou denonse, yo prè pou di ou pa kretyen, yo prè pou di konsa ke ou pa gen anyen k serye w ap fè, epi anyen ditou. M ap di nou sa, a yon moun k ap tande m la, si gon sektè ki detwi moun plis, li se sektè evanjelik la. Si m ta fè yon kase yon ti bwa nan zòrèy ou, gade pastè Grégory, m sonje ki te Gran Gwav, pase rèd mizè. De Gran Gwav, li pyetine, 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 li tonbe nan lakou Pòtoprens, li pa menm dire Bondye fè l vwayaje. Lè l rive Etazini, e pastè Grégory pa t gen moun. Li te konn dòmi dèyè yon makèt. Gen bagay anvan w di sou moun fò w konn istwa l kote l sòti. Li te konn dòmi dèyè yon makèt. Ou konn sa vle di dèyè yon makèt? Sa vle di ke li pa t gen kay pou l rete. Men, avèk lafwa ke l te genyen, li te pèsevere e l te rete o pye de Dye. Pandan ke l te rete o pye de Dye, Bondye leve l an dignite. Jodi a gon pakèt pastè chalatan k ap di l konsa wi, li gen tout defo, tout bagay. Ou konn pouki? Lè l t atè a, pa t gen youn ki te wè l, ni ede l, ni sipòte l, ni pote lamen fòt ba li. Jodi a, Maestro Jameson ale nan mond lan, m wè tout moun ap leve lavwa o chapit. Men poukisa nou pa t fè on konkou tou, nou te ba l on mwayen pou l kapab oubyen soti nan peyi a, oubyen pou l etidye. Mande Maestro Jameson kisa l etidye. Mande l kisa, èske jan m ap travay. M sonje Maestro Jameson te gen yon kou mizik. Menm manm legliz Fratènite A1, moun k ap pale a li rele Pastè Francine Otigny, ansyen manm legliz Fratènite A1. Paske lè m kite Nazareyen etan pastè, m al nan Fratènite, m te di konsa m pa ladann ankò, m al nan Fratènite etan manm. Lè m rive nan Fratènite, m kolabore avèk yo. Maestro te gon kou mizik nan Dèlma A1. Menm manm legliz la voye timoun yo, gen nan yo k fò. M tande. A gen moun ki di se sa pastè ap di la. Ban m di w yon bagay. Vada m salye w. Vada, moun di w ki rele Vada a, se nyès pastè Victorieux. Mande Mackendy pou wè. Tout moun sa yo e pastè, se Maestro Gameson ki montre yo jwe. Yo jwe twonpèt byen. Moun sa yo m ap di w la. Men, yo tout nan peyi etranje tou. Yo pa sonje grenn lapli ki te leve a, non. E kou a te konn fèt gen nan moun ki pa t janm konn peye. E jodi a, maestro dekouraje. Mwen, m rive yon lè m te dekouraje, menm jan avè l, sof ke m pa t kite liy lan. Paske moun legliz prèt pou kritike moun sèlman, men yo pa wè sakrifis w ap fè yo. Kite w fè yon ti bagay ki pa bon pou wè, yo bliye tout sa w te fè pozitif, epi yo lage tout negatif yo sou do w. Bann, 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 kite m di nou tande, bann rèsèlè, chanje. E sa k fè mwen m gen moun ki pa zanmi m, mwen m toujou di nou sa, mwen m bouch mwen pou mwen, m ap pale. Paske sektè a se ladan m fèt. Se la m grandi. Se la m fè pitit, se la m edike, se la m fè tout bagay. Sektè evanjelik la. Si gon sektè, mwen m gon pakèt pastè m konnen, se nèg ki te zanmi m, bon patnè. Gen nan yo, m pa bezwen site nou non nou la. Gen nan yo se mwen k ofri yo mikwo nan Pòtoprens pou yo preche, paske yo pa t konn ba yo preche. Se mwen k fè ouvèti pou yo. Epi nèg ou pa ka imajine ki gen kalib jodi a k ap mennen. Pastè Labe, Bondye beni w. Pastè Edwin François, m salye w. Lòm rekonesan, Pastè Edwin François. Non, moun sa yo pa vle wè yo nan sistèm nan. Depi w se sistèm ou se pastè k ap lonje men pou sipòte moun, yo pa vle wè w. Okontrè, yo di w chalatan, yo di w chanèl, yo di w pa kretyen, yo ba w tout chaj pote. Ou konn pou ki? Paske yo, yo pap fè l. E yo mete menm moun pou atake w. Mwen m di w sa. Si Jezikri ta vin kounya, premye gwoup moun ki pa prale se pastè yo. Ah wi, ou ka jwenn kèk grenn wi, w ap jwenn kèk grenn ki bon. W ap jwenn kèk grenn di w. Mande m pou wè, m ap di w pastè Edwin François prale. Mande m kiyès ankò. Bay mwen m pa ka pale. Men m ka site yon pakèt nèg la, si yo pa konvèti yo pa prale. Paske se yo k fè legliz soufri. E sitou nèg k ap pran pòz rantre nan politik yo. Pastè Forge, Bondye beni w. Pastè Muscadin André, bon nèg. Se yonn nan pastè ki ede anpil moun avanse. Men se nèg ki tou ki pran anpil kou nan levanjil la. Mwen sa m ap di w la, pa bagay m pa konnen non m ap di w li. Paske mwen menm, mwen menm m te ret Lapenn, pandan m ret Lapenn, pastè Muscadin te konn fè emisyon nan Zenith, nan radyo tele Zenith. Si w vle, si w vle m ka dekri pastè Muscadin pou ou, li te gen yon seri de ti chemiz a kawo. Rony Colin voye l ale paske sèt epòk pastè Muscadin pat gen mwayen. E sa m renmen Dieu leve an dignité li ale l al jwenn pastè Jean Marie li travay li travay li travay mwen menm pastè Alfred etan Alfred pastè Alfred Dany m salye w e pastè Alfred mennen m al jwenn pastè e pastè Muscadin lè sa yo te genyen emisyon Enspirasyon divin. E Bondye vin ba yo radyo Shalom, li menm e mèt Jack Maurice, m salye w sèvitè. M salye w. Pastè Atlins. Sony Etienne m salye w men pandan m ap salye w la m ap mete ant parantèz nou fè twòp divizyon nan levanjil la. Mwen m sa yon moun konnen m ap pale. Paske ou konnen sa k enpòtan. E m sonje pastè Chavanne te di m, m son on ti pastè awogan. Ou konn pouki? Paske m al nan Site Limyè, nan fyèf pastè Chavanne, m te al avèk yon senkantèn pastè ke m te responsab, epi m rive, m wè jan y ap fè manje a, m di, e mesye nou pito bwè dlo sikre a pen nou p ap manje sa. Epòk sa l ta pral nan eleksyon, nou te nan yon seminè avèk Peter Preacher. M ap di chak moun, sektè evanjelik la se yon bon sektè, se vre. Men, moun k ap pratike l yo, anpil nan yo pa nan liy lan. Yo ta pito felisite moun ki fè sa k mal olye yo felisite moun ki fè sa k bon. Epi e pa sèlman lè pwotestan, lè advantis menm jan. Lè Temwen Jewova, menm jan. Ò, lè di m ap di w wi, lè Batis, menm jan. Ou wè, relijyon ki montre w ke yo gen tèt ansanm, se Mòmon yo. Ou konn pouki? Yo gen anpil milya de dola, lè Mòmon. Yo gen anpil milya de dola. Men mande yo, a kote yo jwenn Will Smith, y ap venere a, yo pa konnen. Sa vle di ke chak relijyon gen pwoblèm pa yo. Piske chak relijyon gen pwoblèm pa yo, sa m ap di w la se yon verite wi, paske mwen menm m te zanmi yon pastè e m se youn nan moun ki fè prèske 5 a 6 an ap kotche Chœur d'Hommes Adventiste. 5 a 6 an ap kotche Chœur d'Hommes Adventiste. Si w kwè sa m ap di w la, si se manti, pran telefòn ou oubyen m ka voye, m ka bay nimewo, kòm Ti Sonson pa ban m otorizasyon bay nimewo telefòn li, jèn Chœur d'Hommes du Cap Haïtien m rann 100 nan albòm sa nan 2008. N ap travay. E m ap ta, n ap travay depi, m ta di, e nou fin kite, mwen menm avèk Ti Sonson nou te nan yon ti gwoup, yon ti gwoup enstrimantal, nou kite l, paske mesye ki te manadjè a, dyab manje l vivan, epi nou de sèlman k pa t vòlè afè moun nan enstriman yo, nou de sèlman ki viv. Paske dyab la manje tout lòt mesye ki te nan djaz sa a. Nou te konn jwe nan yon restoran pou li. Se te yon gwoup evanjelik, wi, nou te genyen an. Men, li te se tankou yon djaz paske nou tout te konn jwe pèfòman. Lè nou jwe nan restoran, lè wikenn, m ba w garanti anpil moun konn satisfè. Nou te konn jwe mizik sosyal evanjelik. M ap di w sa, gen anpil mayestwo advantis ki pase menm jan ak Jameson. M sonje m gen yon pastè ki zanmi avè m. Oh, mwen menm, istwa m ap bay, se sa m konnen. Pastè genyen, fanmi li la mal fonksyone epi l ouvri yon lekòl. Moun ki Okap Ayisyen, nou konn Le Phare. Nou konn kolèj Le Phare nan Cité du Peuple. Epi sa w tande a, ansyen advantis la vini di non, pastè a pa ka gen lekòl la, se lekòl legliz advantis. Visye! Epi sa k pi dwòl la, yo radye pastè a paske l pa deside pou l bay misyon an lekòl la. Tout gen koken nan yo. Kolèj Le Phare, jis kounye a k ap fonksyone Okap Ayisyen. E yo vin gen yon lòt lekòl ankò, yo gen yon lekòl pwofesyonèl, e pastè a kite tou. Se pa advantis ki fè Dye konnen moun, men se Dye ki chèche konnen moun. Se pa pwotestan ki fè Dye konnen moun, men se Dye ki chache konnen moun li vle. Jodi a, si moun k ap viv sou tè a, li te mèt nan nenpòt dominasyon kote ye, ou te pran, je peux dire que conscience de votre état, gen moun k ap soufri, yo pa t ap soufri. Gen moun n ap kraze a bouch nou, nou pa t ap kraze yo a bouch nou. E sa k fè m ap di Maestro Jameson, frè pa m, frè m, retounen lakay. Pastè Francine ap di w, retounen lakay. Nou son konfrè, ansanm. Nou milite anpil. Tounen lakay. Paske, m wè yon ti bout videyo freo m ap chante yon chan lwa, dlo soti nan je m wi pou jounen an. Ou konn pou ki? Pou valè sakrifis m konnen w konn ap fè. Mache soti anlè Dèlma apye pou vin fè repetisyon nan Dèlma A1 kay pastè Ramil Senclair, monchè li tris. Gen sakrifis moun fè, ou menm si moun pa di w anyen, ou pa abandone non freo. Pa abandone freo, m konnen bagay la di. M konnen imilyasyon yo anpil wi. M konnen gen anpil nèg nan sektè pwotestan an ki pwomèt ou anpil bagay, men yo pa janm ba w anyen. Ou konn sa m ap di w freo, tounen lakay tande. E jodi a m konsakre emisyon sa pou ou, e m ap di w sa frè pa m, tounen, tounen. Paske kote w antre la, se pèdi. E m tande yon moun ki fè yon deklarasyon ki di konsa ou di ou resi twouve bon kote a. M pa kwè w ap janm di sa. Non, menm si m pa tande deklarasyon an, m di eh eh! Jameson, m konnen an, sitiyasyon ka di pou li se vre, men m pa kwè l ap di i jwenn bon kote a. Oubyen petèt si se emosyon ki te fè w di l, mande padon. Mande padon. Epi tounen lakay, tande freo. Ou sonje valè imilyasyon mwen menm mwen pran? E jis kounya, nan levanjil, m pa janm bay vag non. M poko janm chite yon jou non, Jameson. Jameson ou bliye? Hein? Ou nou konn al fè repetisyon nèg leve chèz wi anba dèyè nou ou bliye sa? Ou ale vre? Non monchè ah sa e bay legen. Aprè tout peripesi Ayiti pase, ensekirite, yon nèg, yon jenn ti gason, Tonton Jameson ki nan kapital, nan kè kapital Pòtoprens, ki te maestro tout moun ba l valè, tout moun pran l a de kè, men m ba w garanti se yon valè nan bouch, men an aksyon pa genyen l. Paske pou valè kolaboratè, mizisyen m konnen, Jameson byen k te gen avè l, ki te byen avè l, alò yonn pa t ka file yon Biden pou li. M gen lontan m pa pale avè l, jodi a m t ap tcheke, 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 tcheke pou m jwenn nimewo telefòn li, m poko jwenn li. Si yon moun konnen nimewo Maestro Jameson, voye l ban mwen. Wè. Ou mèt di l se pastè Francine. Di l se pastè Francine. M konn se sektè a k brize w, ki wine w. M ap gade frè Gab. Frè Gab, si frè Gab pa entelijan, sektè a fini avè l. Se de pastè. M sonje frè Gab ap rakonte yon story, yon pastè ki envite l pou l al chante Sendomeng, epi pastè a fè yon trik poutan se yon kòb. Hein? Se yon kòb li gitan fè. Epi frè Gab menm menm la fè l pase nan kòf machin derespektan. Bondye beni w frè Gab. Yo menm aprè menm pastè sa menm preche di frè Gab pa kretyen li son rapè. Men ou pat konnen se rapè li te ye ou tap fè kòb sou li paske an Jamayik kretyen yo pa chante lòt rit ke rap tande frè si w pat konnen. Li te li menm li pratike sa. Yo chante rap reggae, reggaeton. Se sa yo chante an Jamayik. Ayiti nou gen konpa, nou gen nou jwe slow, nou jwe string, nou jwe tout, nou R&B, nou jwe tout, nou akapela. Paske Ayiti se yon peyi inivèsèl depi lontan. Men m ap di w sa, chak mizisyen ka jwe sa l vle, chante ritm li vle, li jwe stil, oubyen chante ritm li vle, li jwe stil li vle. E sa k fè ke m ap di chak moun jodi a, moun k ap kritike Maestro Jameson yo, se pa sa pou fè. Jan w wè m ap fè l la, chèche nimewo telefòn li, sipòte l. Ede l pou l sòti nan twou kote l ye a, se paske se yon endinyasyon ki fè l rive nan nivo sa a. Li pran twòp imilyasyon. Aprè imilyasyon l pran nan men pastè, m gon djak, m ta site non wi. M ta site non paske m sonje yo bay Maestro Jameson yon ti anvlòp. Ou pase pa anba ou di yo ba l twòp kòb. Lè sa w konn konbyen yo te bay li? 300 dola ayisyen. Enhen, m t ap site non wi, m ba w vag, men w konnen. Ou konnen pastè Francine pa konn pè moun. Ou konn sa. Men m ba w vag. Enhen, se tout sa yo k mennen l chite la, tande Jack. Jack, se tout sa yo ki fè l site rive chite la, paske endinyasyon yo ale twòp. Endinyasyon ale twòp. Wi, yo al twòp, yo al twò lwen. M a sonje pastè Moïse rive Kwadèboukè. Pastè Moïse bay moun valè, bay moun valè. M sonje m rive Kwadèboukè, m ramase yon pakèt timoun ki pa janm al lekòl. Epi m mete yo lekòl, m fè lekòl, m mete yo gratit. Epi m ba yo manje chak jou. Moun pwotestan, nou kapab. Anpil nan nou p ap sove tou. Si nou pa korije sektè a, gen moun k ap rele Jezi chak jou, nou p ap sove. Paske nou pa gen kè, nou pa gen santiman. Non, bon m di w, kretyen pa gen santiman, anpil nan yo. Se pa tout non, men. anpil nan yo. Gen nan yo se Bib yo pote pou fè show off. Se bèl vès yo mete pou fè show off. Se wòb bèl yo mete men longè pou fè show off. Yo pa gen pyès Jezi anndan yo. Nou pa wont, m ap tande yon syantifik k ap pale semèn nan, yo dekouvri le serpent ancien, epi li di, mesye, tout sa Labib t ap di yo se verite. Li fin bay verite a, yo ap chèche l la pou yo touye l. Ou konn poukisa mond lan depi w bay verite yo chèche touye w. Bon ou mèt rayi m zafè k gade m, men m ap bay verite. Wi, m ap bay verite. Nou di sa nou pa konnen. Wè Letènèl, m gon ti sè mwen ki di, e, fò Letènèl ta mete on djondjon nan bouch kèk moun k ap pale moun mal, epi wè djondjon ta monte men wotè, lè sa w t ap sispann pale moun mal. Ou t ap sispann imilye moun, ou t ap sispann gade moun sou aparans, ou t ap sispann rantre nan sa k pa regade w. Men m ap di sa, kòm Dieu, il est le Dieu de compassion, Compassion pou ou, hein? Je te pardonne. 7 fwa 77 fwa 7 fwa. Mèsi, ou te avèk nou e nou p ap rete anpil. Mwen salye w. Demen si Dye ve. E pa bliye nou genyen mizik konpa san pran souf demen si Dye ve. E aprè mizik konpa san pran souf, demen si Dye ve n ap genyen pou detant evanjelik. Mèsi, Bondye beni w, Bondye gade w, Bondye kouvri w. Se te Pastè Francine o mikwo a. La radio, se la radio Télé Dayou. E pa bliye n ap fè tout ti aranjman yo pou ou, pou radyo. Moun k ap plenyen yo, ou pa bezwen plenyen. Wi, imaj la vin jwenn ou bèl, m wè ou di l bèl. Men atansyon, gen kèk aranjman fò nou fè toujou. Bondye beni w. Mèsi Seyè paske non beni, non egzalte. Mèsi paske tu nous as fait grâce. Merci parce que encore une fois tu luis dans notre vie. Voilà pourquoi, Seigneur, nous tous, nous serons restés à tes pieds. Mais ceux qui ont la volonté, mais ceux qui n'ont pas la volonté, Seigneur, ils seraient de l'autre côté. Père, nous te demandons que cette nuit soit une nuit bénie, une nuit transformée, et pour tous ceux qui aimeraient écouter ta voix, non seulement écouter ta voix, pour tous ceux qui voulaient parler en ta présence, nous te demandons de les accompagner. Nous te prions, Père, à qui seul soit la gloire, honneur, au siècle des siècles. Amen.